Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Et ses agents pathogènes ont toujours cultivé l'art d'anesthésier la conscience des esclaves mentaux. Une pratique qui peut durer longtemps, car chez les délinquants autoproclamés bandits légaux, chez les assassins, les kidnappeurs et psychopathes, le risque de récidive criminelle se situe aux antipodes de la conscience sociale. En mesurant l'activité cérébrale de certains criminels, les scientifiques ont observé que plus la probabilité de récidive est élevée, moins leur cortex cingulaire antérieur est actif. C'est conscience. Tout gwo jèn bis, tèt kalebo bis, k ap mande bis sou wout, sou tèt otobis Petwo Karibe a merite vaksen konsyans. Nou tande l, Jean Bertrand Aristide, avèk yon diskou ase soutni, ok, pa toujou fasil pou konprann e pou tout moun konprann. Jean Bertrand Aristide pral kontinye nan menm diskou sa a pou li ankouraje sosyete a a reveye konsyans li. Le génocide d'Haïti et la guerre en Ukraine nous concernent tous. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devons susciter l'éveil de la conscience sociale. Si Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines ak zansèt nou yo pa t gen konsyans sosyal, vye chenn lesklavaj la t ap toujou mare nan pye nou lajounen kou lannuit. Lè chenn lesklavaj modèn nan mare nan sèvo moun, fòk gen bon edikasyon ak bon jan sewòm patriyotik pou reveye konsyans sosyal la avan twò ta bare n. L'esclavage, rappelons-nous, est un crime contre l'humanité. L'esclavage mental et le coloniavirus se propagent au quotidien. Les sœurs et frères affectés par ces pathologies sociales se bercent d'illusions de liberté. Plus le cerveau est psychologiquement enchaîné, plus on s'incline aux pieds de ses oppresseurs en rejetant la main de ses libérateurs. On l'a bien vu en 2004. Ap tande avèk anpil atansyon la e prezidan Aristide. Men m twouve ke prezidan Aristide gen je chèch. Ou di mwens li pèdi tèt li, li bliye kòman n fè rive kote n rive jodi a. Prezidan Aristide, men se ou menm ki kraze peyi a. Se ou menm ki lage peyi a nan twou ke l ye jodi a wi. Ban m raple w, petèt ou ka bliye, Prezidan Aristide. Se ou menm pou rantre nan peyi a lè w pèdi pouvwa w, malgre tout lajan peyi a te nan men w, ou te kab òganize yon rezistans nòmal, piske w te gen anpil moun avè w. Se ou premyèman ki mande pou yo mete yon anbago kriminèl sou peyi a, pou pini tout grenn Ayisyen ki nan peyi a wi. Se ou menm ankò ki mande blan pou rantre nan peyi a ak 24 mil Marines blan ameriken. Ou vini ou ba yo peyi a wi. Ou imilye lame Dayiti ki petèt te gen pati tò pa l. Men kòm chèf leta, ou pa t gen okenn otorite pou te kraze yon enstitisyon non. Men w fè l, ou kraze l. Jodi a si n ap viv pwoblèm ensekirite sa a ke n ap viv la, ou koupab. Se ou k kraze enstitisyon Leta. Se ou menm avèk René Préval ki fè ajisteman estriktirèl ni Delatour ni Jeneral Namphy pa t janm fè a. Se ou wi ki vann Enawòl, Simantri Dayiti, Teleko, Minotri Dayiti, Prezidan Aristide. Ekonomikman ou kraze tout sa k te kab ede peyi a. Se ou menm wi ki bay ti klik boujwa sa yo tout pouvwa ke yo genyen an, tout lajan ke yo genyen an. Lè san ke yo pa t gen yon goud, ou ba yo tout prè, tout garanti, tout avantaj pou yo gen kontwòl peyi a. Se ou wi ki ouvè tout dwàn nou yo, tout bagay, kraze pwodiksyon nasyonal nou. Ki fè peyi a ajenou ap mande. Se ou menm Prezidan Aristide. E se ou menm ki premye chèf gang nan peyi a. Lè ou aksepte ame yon pakèt jèn gason, jèn fi nan katye popilè pou te fòme lame wouj. Men Prezidan Aristide, se ou ki vin ak fenomèn sa a. Se ou menm wi ki fè asasinen Marie Christine Jeune paske l pa t vle bay yon bandi lanmen. Asasinen l, nou vyole l. Prezidan Aristide, men fòk ou pa bliye dezòd ou fè avèk lajan kowoperativ yo. Fò pa bliye ke se ou menm ki vin avèk kesyon eleksyon ou pran 100 pou 100 an nan eleksyon magouy chanpwèl ou fè an me 2000 lan. Men prezidan Aristide, fòk ou pa bliye si peyi a nan eta l ye la a, se ou k kraze l konsa wi, se ou k kraze tout enstitisyon nou wi, se ou k mete n ajenou wi, se ou k vann peyi a bay blan an wi. Pou te kab retounen sou pouvwa w. 2 fwa blan rantre nan peyi a dènyèman sa yo, se ou menm ki envite yo wi. Ni an 1994, ni an 2004, paske w pa t ase gason pou te defann pouvwa w la anfas a ekip mwen an wi. Paske ekip mwen an pa t vle tolere dezòd sa yo ke w ap fè nan peyi a. Donk prezidan Aristide, sa w ap di la, donk fò w pran tèt ou. Kote w kanpe, ou chita w ap fè deklarasyon sa yo? Nan inivèsite kote Tabar la. Ou bliye se sou san yon peyizan inivèsite sa a fèt? Se sou san yon peyizan wi, ke sou lòd ou, ajan w yo tiye peyizan an pou n pran tè l. Donk prezidan Aristide se ou ki met baz ki fè jodi a la peyi a tonbe nan sa li a. Donk ou pa gen okenn kalite moral pou ap jije. Jean Bertrand Aristide pale de jenosid Dayiti. Bon, li pale de gè an Ikrèn tou. Aristide se yon moun ki mezire chak grenn mo l ekri, chak grenn mo l ap di. Nan domèn sa a, m pa kwè gen anpil moun Ayiti ki osi bon ke li menm. Li pale tou de kolonyaviris. Ok, le virus de la colonisation, j'imagine. Pou li menm, se yon viris ki kontamine nou. Dayè, li envite moun yo pou yo reveye konsyans sosyal yo. Li di si se te nan konsa, Desalin, Toussaint Louverture, Ayiti pa t ap janm endepandan. Donk pou li menm, popilasyon an ap dòmi, il fo ke yo reveye. Aristide di anpil bagay nan kèlke minit diskou sa. Byen si, Aristide pa bay manti nan diskou l yo. Diskou Aristide sa a, li pa gen okenn anyen ki di ki pa verite ladan l, fò n dakò sa. Se klè, nou anchene mantalman, nou alyene. Dayè l te toujou gen diskou sa a. Men, antre le discours, les discours de Jean Bertrand Aristide et ses actions passées, gen yon pwoblèm. M pral antre an pwofondè nan pwopo Aristide yo, men tou fè l yon ti rapèl. Pami rapèl m ap gen pou m fè Aristide, mete zam nan men jenn gason nan geto, kòmanse sou li. Kidnaping kòmanse a outrans ann Ayiti, apre yo fin voye l ale an 2004, se te patizan l yo ki t ap kidnape moun. Fò l pa bliye, paske gen anpil moun. The president's supporters soon had reinforcements. An organized gang from one of the capital's many slums. They were in the mood to kill. Haiti is Gen anpil moun kounye a ki ka pran pòz bliye, gen anpil ki pa gen laj pou yo konnen paske yo pa fè listwa, deriv briganday ke l te fè okazyone e trennen nou la jodi a. Sa pa eskiz pou sa k ap fèt yo. Tout moun asime responsablite yo. Men jodi a Aristide p ap vin pale tankou m ta di w la, se lanj, c'est un saint, e ke kòmsi m ta di w sa l te fè yo pase. Non yo pa pase, gen anpil moun ki mouri sou responsablite, sou lòd Aristide. Sendomeng, marenn yo nan lakou lakay la yo rantre. À Cité Soleil, La Saline, Bel Air, Martissant, Grand Ravine, Carrefour, de Port-au-Prince à Pétion-Ville ou partout à travers nos 10 départements, jaillissent les signaux lumineux d'un tableau hideux, écœurant et révoltant, le génocide d'Haïti. C'est évident, c'est flagrant, la diaspora haïtienne en est consciente. Pas les génocidaires à nos zones. Face à cette agonie collective, les éducateurs ont un devoir impérieux de contribuer à l'éveil de la conscience nationale. Difficile, mais possible. Possible, car les expériences vécues peuvent modifier notre potentiel cérébral. Plus on est intelligent, plus on s'ouvre à l'apprentissage en permanence. Les scientifiques ont bien compris que la perception consciente d'un génocide va au-delà de l'acuité visuelle. Si 90% des fibres du nerf optique, la partie géniculaire, traitent la perception visuelle consciente, 90% des fibres du nerf optique véhiculent les informations inconscientes. Kidonk, wè se youn, wè tout sa w wè a se de. Wè se youn, wè tout sa w wè a se de. Si n chita tann, tann, n ap tounen pwa tann. Caïn ! Caïn ! Tu reconnais ma voix ? Dis-moi, Caïn, où est ton frère Abel ? Qu'as-tu fait, Caïn ? Tu ne peux pas fuir, Caïn. Écoute le sang de ton frère crier vers moi depuis le sol. Mèt chat la manje chat la, menm moun fou sezi. Depi mèsenè etranje ak mèsenè kreyòl makonnen konplo e asasinen prezidan peyi a, Ekselans Jovenel Moïse, mari m. Sois maudit, Caïn ! Fuis le sol qui par ta main a bu le sang de ton frère. Tu es maudit par le sang de ton frère.